a nou. Sa w gen la? M pa gen anyen. Zanmi w vin wè w. Zanmi w te la epi ou chita a figi w frijèt konsa. Sa k pase? Mwen menm gen yon bagay pou m di w wi. Ou pa janm pa anvi di m yon bagay. Sa l ye la? Bon, chak lè m bezwen pale avè w, ou pa la m ap pede entèwonp ou. Ebyen, kòm misye pa la kounye a ou ka pale. Bon, men mwen, sa m pral di la, kijan w ap resevwa sa? Èske w p ap mal aji avè m? Mal aji pou kisa? Kisa w pral di m pa vle m ta mal aji avè w? Ou pa sonje Janjan mwen? Janjan, Janjan. M sonje Janjan wi, men. M pa Janjan gentan mouri. L mouri, m pa ka kite lanmò Janjan ap domine m. Janjan gentan mouri. Men li domine m. Bon, l ap toujou domine w e te vye kouzen w. Ou pa ta renmen konn kijan l fè mouri tou? Oh! E pa Steevy al chache konn kijan Janjan fè mouri. M ap tann papa w lè l vini omwen l a di m. Èske w konnen avan papa m vini? M konn avan papa w vini. Ou menm k ap di m? Kiyès k ap di m sa? Kòm ou plen zanmi w toujou ap mache. Bon, ou ka konnen tou a mwen. E mwen k koz lanmò l wi manman. Ki bagay Manouli? Mwen k koz. E ou ki kisa? Mwen k koz lanmò. Manouli ou serye? Oh, ou se kwa bwè sa k pase menm? Ah, ou konnen mwen renmen ti byè mwen. Ok, ou wè m bèl? Oh, sa pou m klere konsa manman? Ou konnen. M ap sòti wi. M ap sòti, m pral wè moun. Antouka, si Pouchi vini, li mande w pou mwen, di l ou pa konn kote m ale. E poukisa ou pa di mari w kote w prale? Non, e pa tout sa m ap regle pou mari m m oblije okouran. Oh non, men nou marye, nou fè yon sèl. Menm si nou marye, Babara, konprann mwen e pa tout bagay m ap fè Pouchi sipoze konnen. Antouka, m ale. Ou konnen? Di l ou pa konn kote m fè. Non, ou konnen mwen m pa alèz avèk kesyon bay manti a, e pa fòt mwen non. Dakò cheri, m fè w konfyans. M konnen w, menm si w ap fè sa, w ap di m sa pou mwen kanmenm. Ok. Dakò, m ale. Pridan bebe. Kisa Manouli? Manouli gen kè? Ou menm ki koz kisa Manouli? E pa eksprè m fè non. Kòman sa Manouli e pa eksprè w fè a? Manman e pa eksprè m fè non. Ou panse m te ka tiye pwòp san m? Menm si Janjan pa t vle wè m, se vre men. Manouli? Depi kilè w te kriminèl Manouli? E Manouli ou gen kè ou touye Janjan ou kite Steevy pati Manouli? Bon manman ou pa menm tann rès eksplikasyon. Bon kisa w pral di m la m tande w la ankò? Sa lè Steevy te di l ap sòti ou te fè figi w byen di byen chèch la? Manouli? Kijan sa m pral fè pou ou w ap kite papa w tiye? Si gen pou pase ou gentan pase wi Manouli. Steevy e nan wout vini Steevy ye la wi. Wap kite papa m tiye m vre manman. Ou pa renmen m. Manouli, ou menm wi Manouli, map plede pou ou wi. Manman e pa eksprè m fè non. Kounya touye yon moun tou se eksprè l ye? Gad fèlè figi tifi a. La la Manouli m pap ka avèw non la nan sa m pap avèw vre non oh Manouli wi ou menm wi Manouli. Lè papa m vini sa wap di l. Kòman sa m pral di l mwen ki te touye l m pral oh oh tande Manouli pran moun tande bon m pap ka rete la mezanmi oh. Eh eh Manouli. Eh eh Manouli. Eh eh. Oh. Mezanmi. Manouli fout. Mèd pitit. Oh. Mezanmi wap touyem nan kay la tou wi Manouli. Janjan wi Manouli. Oh. Ebyen ok Manouli. Kontinye konsa tande. Oh. Mezanmi. Manouli. Oh. Eh eh. Bon kounya se manman. Kounya la se manman m pa di papa m yon bagay la. Bon poukisa m te egziste ah. An pasan, felisite w, ou vrèman bèl. Mèsi. Ou bon ti jan pa. Kouman se sa? Mèsi. Pa de kwa. Ou konnen m vrèman santi m strese. Men pou ki rezon? Paske m pa abitye fè jan de bagay sa yo. Bon, m pa wè rezon pou w oblije strese. Tout sa yon moun pa abitye fè, se yon jou w aprann fè l, epi aprè. Men ou konn ki konsekans sa ka genyen aprè? M gentan panse a tout bagay. E m pa yon dyab, m pa kwè m ka fè yon bagay ki mal li pase jis pou l gen gwo konsekans ke sa. Men m panse mari m ki dyab la, si l konn sa, w konn kisa l ka fè m. Bon, kijan mari w pral fè okouran de sa? Ebyen ok. Kote w pral la, Barbara? Ah, m ap rive devan la kot yon zanmi. Kòman sa? Yon zanmi? Ah, wi. Deja, ou apèn vini epi ou gentan ap sòti konsa, sa k pase menm? Ou te gen moun bò isi an? Wi, m te gen yon zanmi ki abite nan zòn nan, epi nou pale sou Facebook yè, li di m tou prè m ap. Tèt chaje. Sendy anndan an? Non, li pa la. Kòman sa li pa la? M te kite Sendy anndan. Wi, m wè l deplase. Bon, m pa konn si se nan mache l ale, men m pa konn kote l ale. Li pa di w pòtre l fè? Non. Ditou pa? Bon, antouka, pa gen pwoblèm non. Enben donk, dosye ka bòn wout. Dakò, mèsi. Dakò. Gason, mèsi pou ti tan an. Dakò. Ouf, la fè cho. Vrèman. Pwochèn fwa mwen kwè n ap pral yon kote ki pi konfòtab ke sa toujou. Aprè sa, gon kote ankò? Pa janm konnen. Tankou echèl sa, l poko fè lè pou yo retire l la. Bon, mi vre, vye gadyen sa la, dat m dwa sa la. M fon apiye. Mezanmi! Manouli k touye Janjan. Eyy antouka. Pito se Janjan ke se Manouli k te pase. Oh! Bagay sa, bagay sa pa fè byen menm non. Antouka m ap tann nouvèl Steevy ap pot vini. M ap tann Steevy. Oh! Kote Manouli? M pa konnen non, Manouli pa la. Kot Manouli? Manouli pa la. Epi Steevy m te tou bezwen w. Epi w soti Steevy, ou voye fanm ou vin bat mwen nan kay la. M voye fanm mwen? Ou tande? Kòman m voye fanm mwen an? On ti zèlvèt vin la tou santi. Bon m pa konn sa w jwenn nan li. Talè, talè, talè. De ki fanm w ap pale la? M pa konnen on ti zèlvèt. On ti bagay, li gen koulè ravèt. Wi m di w sa wi, on ti zèlvèt, on ti ravèt vin la. Li gen koulè ravèt, bon m pa konn, m pa konnen. Li gen koulè ravèt? Ou tande, on ti fanm wouj ki vin la. Li tou gen sant. Bon, m pa konnen kisa w jwenn nan li Talè, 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 talè. De kiyès w ap pale? M pa konnen, m di w fanm ou, e w konn konbyen fanm ou gen. Sa vle di li vin la, li pa di kiyès li ye. Li vin la, li vin goumen avè m kareman. Fanm ou li ye Steevy, li pa ka lòt bagay ke fanm ou. Ou kwè se ta Fara? Se ta kisa? Met sa anndan mwen pito, m ap vini. Ebyen oke Steevy. Humm li la bon lè. Janm te swaf la. Ah sa w vin fè la ankò? Sa gen la? Sa k pran la bouch mwen? Ah sa w vin fè la? Olye w ranmase m konsa, poukisa w pa envite m bwè avè w pito? Kot madanm? Li pa la Sendy. Li pa la. Ah bon? Sa k pou di w se pa yon nèg li ye? Kote l ye a? Kote l ale a? Li di w ki bò l ale? Pouchi, m vle byen pou ou. Tout sa m di w, ou pa kwè m. Pouchi, Sendy ap twonpe w wi. Gad nan ki eta w ye, gade, gad nan ki eta w ye. Li pa menm la pou ou menm pou konsole w. E bon la,